Se toujou menm vibe la, menm plezi a. Se Digicel Stars 2015 ki ap kontinye. Mesye, dam, lasosyete, bonswa. Se mwen menm Carel k ap salye w, k ap swete w byenvini nan sizyèm show live la. Kote pratikman nou rive nan mwatye wout pou nou kapab konnen kiyès ki pral soti chanpyon nan konpetisyon an ane sa. Semèn pase a, nou te gen chans wè tout atis nou yo ki t ap jwe pou nou. Jodi a, n ap rete sèlman 6 anvan nou rive nan nivo petèt pou n al elimine yo e konnen kiyès ke yo ye. Ann bat yon gwo bravo pou yo, paske yo definitivman fè anpil efò pou rive nan nivo sa nan konpetisyon an. Nou gen menm panèl jij semèn pase a ki avèk nou. M ap mande nou akeyi avèk mwen, silvouplè, les femmes d'abord. Iyoudi, Alex Abelard, Steve Azor. Jij mwen yo, m gon ti kesyon pou nou. Semèn sa a, mwen jwenn anpil moun, kèlkeswa kote m pase, ki ban m feedback sou emisyon an. Sa yo renmen, sa yo pa renmen, etsetera. M sèten ke se le ka pou nou menm. Alex, m ap kòmanse avèk ou. Èske ou jwenn de feedback ke petèt ou anvi pataje avèk nou, oubyen èske gen de kesyon ke yo poze w ki regilye pa rapò a chak moun ke w anvi reponn la a kounye a nan Digicel Stars? Bon, si se feedback pa rapò a Digicel Stars li menm e atis k ap pèfòme yo, bon, semèn dènyè an patikilyèman, yo twouve ke show a te yon ti jan frèt an tèm de atis yo, yo fèt pou yo amelyore pèfòmans yo. Tu vois, e an tèm de jijman, yo twouve ke jijman yo ap byen fèt jiskaprezan, konprann, e ke travay la ap fèt. Merci beaucoup, Alex. E ou menm, Eudes, ki feedback ke w jwenn? Moun yo te mal chwazi mizik yo te pèfòme semèn dènyè yo e ke pa t gen ase chalè, men jiskaprezan y ap byen gade show a, show a pa mal, li bon, tout bagay ap byen dewoule. Bon bagay, mèsi Eudes. E ou menm Steve, ou te nan peyi a, ou jwenn kèk feedback? M jwenn anpil feedback, Carel. Premyèman, m jwenn anpil moun ki di yo pa renmen jan ou di Digicel Stars. Yo renmen jan mwen di Digicel Stars. M di wi, se paske se yon mo ameriken li ye, yon mo anglè li ye. Pou atis yo, yo wè atis yo twò relax toujou, yo manke yon ti chalè. Epi menm bagay la, yo di yo pa konprann kijan m pale kreyòl, kilè m ap konn kijan pou pale kreyòl, bagay bagay konsa. Epi yo di nou jije twò di. M di se pa jije nou jije twò di, nou ba yo verite a. Men apre sa, bon bagay. Kareman, bat yon gwo bravo pou panèl jij nou yo ki pral fè yon bon travay jodi ankò. Ou menm tou ou kapab toujou voye kòmantè pou nou. Tout jij ki la yo, yo sou rezo sosyo yo, sou Facebook an patikilye, ou kapab ekri yo. Lè w wè nou nan lari, pa ezite salye nou e fè nou konnen sa ou panse de emisyon an. Se yon fason pou jisteman nou kapab amelyore l semèn apre semèn. N ap avanse avèk sizyèm show a e li pral nan nou pral rive nan moman pou nou fè eliminasyon yo. Anvan, byen si, ke nou rive pou nou kapab konnen ki 6 atis ki pral rete nan konpetisyon an, ann gade kantite bèl prestasyon ke yo menm yo te bay nan senkyèm show live. Ayiti pa kapab ankò, ankò. Ayiti. Se vre mwen te jire pou m pa t janm renmen pèsonn, men lanmou se yon flanm ki boule m san m renmen w. We've come too far to give up. Ooh, oh. She's on permit to get some. Bonita, ou pa bon bon siwo, ou pa bon bon mayi, ou son bon bon kreyòl ki bon, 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 Bonita. Viv, ou dwe viv, ou dwe viv, malgre pwoblèm yo viv, ou dwe viv, ou dwe viv, piga w dekouraje viv. Lè w wè dwèt la mare, fò w pa dezespere, pa dekanpe, pa lage. Pa kite yon move jou. Mwen sou sèn nan avèk 7 talan ki te jwe pou nou semèn pase. Nou sot wè prestasyon ke yo menm yo te bay. M ap mande nou bat bravo pou yo. Gen Crib Jean Donald ki la, David Delly ki la, Jean François Pierre Louis, Roselor Noël, Jefferson Toussaint, Norton Prévilon, avèk wildcard nou an ke nou te genyen semèn pase a, ki se Esdraline Jeanty. M Malerezman, gen youn ladan yo ki p ap gen chans chante pou nou aswè a, paske li pa jwenn ase vòt pou rete nan konpetisyon. E nou gen sèlman 6 plas nan sizyèm show live la. Ann al gade ki atis ki pral chante pou nou aswè a. M espere ke mesye dam yo pare. Premye atis ki gen chans te jwenn ase vòt pou l rete jiskaprezan e ki sètènman pral di w mèsi talè, se Norton Brévilon. Dezyèm atis ki pral chante pou nou aswè a se, m pa fè n pèdi tan menm, Jean François Pierre-Louis. N al pou de, nou rete kat plas. Twazyèm atis ki gen chans mobilize ase vòt pou l rete nan konpetisyon jiskaprezan se David Delly. Nou kounye a rete twa plas. Katriyèm atis ki pral chante nan sizyèm show live la se Crib Jean Donald. Nou rete de fi, yon gason. Èske de fi yo prale, gason ap elimine, oubyen se yon gason, yon fi ki prale, gen yon fi k ap elimine? Nou pral wè sa kounye a. Avan dènye atis ki gen chans pase pou l jwe nan sizyèm show live Digicel Stars 2015 lan se Jefferson. Se byen domaj ke nou pral rive nan yon sitiyasyon pou nou pèdi youn nan de fi ki rete nan konpetisyon an. Men, sètènman ou menm ou te vote, e vòt ou a konte. Youn nan de atis sa yo malerezman pa jwenn ase vòt pou l rete nan konpetisyon an. Yo definitivman trè strese. M gen Esdraline ki se wild card la ki retounen nan konpetisyon an, sipè eksite, li bay yon bèl prestasyon, li mobilize vòt. Roselor la depi le début, l ap goumen kòm sèl grenn fi ki rete nan konpetisyon an. Men malerezman gen youn ladan yo ki prale. E mesye dam, dènye atis e sizyèm atis ki pral chante nan sizyèm show live la se... Ou strese? Non. Strese? Non. Yo pa strese. Men mwen menm m strese pou yo. Dènye atis la, san pèdi tan, se Roselor ki pral chante pou nou aswè. Nou te ba l chans li, li fè yon lòt show, li te degaje l bay le meilleur de lui-même, men malerezman, li pa jwenn ase vòt. Dènye mesaj pou Esdraline, Steve, m ap kòmanse avèk ou. Ou gen talan, m ta swete ou pran tout exposure ou jwenn nan Digicel Stars la pou ou ka kontinye talan. Ou gen anpil talan, jij yo wè sa, Carel wè sa, se poutèt sa nou mande ou retounen ankò. Bon chans, kenbe la. Merci beaucoup, Steve. Eudes. Esdraline, m t ap kontan ou la avè nou toujou, men malerezman ou pa gen ase vòt, men m konnen talan an la. Kontinye travay, pa dekouraje. M voye anpil lanmou ak anpil fòs pou ou, kenbe la. Merci beaucoup, Eudes. Alex? Esdraline, Digicel Star se kòmansman an. Ou menm, ou pral fini karyè w nòmalman, ou gen exposure a, tout moun wè w, kounye a ou pral montre sa w ka fè malgre ou pa pase nan Digicel Stars, kounye a se ou menm ki pou fè sa pou w fè a. Merci beaucoup, jij yo. Esdraline, ou tande sa, ou ka konte sou nou menm nan Digicel Stars. Bòn chans, n espere wè w sou sèn, nan videyo, nan radyo, tande w. Bòn chans avèk karyè w. Merci beaucoup. Bat yon gwo bravo pou Esdraline ki ap kite nou. Ane sa ankò, Digicel Stars ap bay anpil kado! Wi, lè ou vote pou atis pa w la nan Digicel Stars, ou kapab genyen anpil prim. Lè w vote sòti yon fwa rive 5 fwa, ou kapab genyen yon telefòn Blu Neo avèk 200 goud minit Digicel. Lè ou vote sòti 6 fwa rive 9 fwa, ou kapab genyen yon telefòn DL 700 avèk 500 goud minit Digicel. Epi manman penmba a, lè w vote plis ke 10 fwa, ou kapab gen yon tablèt Surtab pou w kale kò w nan vil lan avèk 1000 goud minit Digicel sou li. Sa w ap tann? Kòmanse vote depi jodi a menm pou atis pa w la nan Digicel Stars epi genyen anpil kado! Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini wi. M ap vini talè konsa. Ou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Star. Byenvini nan dezyèm pati sizyèm show live Digicel Stars 2015 lan, ke mwen menm Carel pran plezi prezante w pandan n ap dekouvri talan atis ki soti toupatou nan peyi a. Si w fenk branche, konnen ke w rate seri eliminasyon nou aswè a, e se te, byen si, wild card ke n te genyen semèn pase a, Esdraline ki elimine. Kounye a, se moman pou nou kòmanse avèk spektak yo aswè a. E se Crib Jean Donald ki pral pote premye prestasyon an. Li t ap fè ti koze avèk Stéphanie nan chill room nan, an nou gade kisa yo t ap di. Nou retounen nan chill room nan avèk Jean Donald. Tankou nou konnen l deja, jodi an se anpil sispens, anpil emosyon. Sal la sou sispens, kandida yo te sou sispens. Kòman sa te pase pou ou jodi an? Bonswa Stéphanie, bonswa Ayiti, bonswa tout moun k ap gade m la. Bon, nou konnen estrès la toujou la, men Bondye fè nou jere l kanmenm, paske l ban nou kapasite pou n jere estrès la. Avèk ki mizik ke jodi an ou pral asire plas ou pou kontinye nan konkou lan? Bon, jodi a m vini avèk yon konpozisyon Zomò ki se Life Goes On. Sa se yon mesaj trè pozitif. Kiyès ou vle remèsye jodi an? M ap remèsye Bondye paske se li ki ban m talan pou m kapab la. E m ap remèsye tout zanmi aletranje m yo ki toujou ap bakòp mwen pou voye m moute. M ap remèsye moun Tigwav, espesyalman moun Viyalè, ti machann mwen yo ki toujou ap ban m mwayen pou m vote. M renmen sa. E m ap remèsye papa m ki se Bòs Mafay Krib e ma grande sœur, sè m cheri, Rit Krib. Respè pou ou baby. Dario, Boul Gogo, respè pou nou mesye. An nou ale gade kisa nèg Tigwav la pral fè sou sèn avèk mizik sa. Krib Jean Donald pral chante yon mizik Zomò ke anpil nan nou konnen ki rele Di yo, Life Goes On. Ann fè anpil bri pou li. Yeah, non, non. Yeah. Lontan w ap frape nan pòt la, pyès moun pa louvri pou ou. Ou bay tan, ou bay tout savwa, rezilta pa an favè ou. Dèfwa kòlè fè w anvi lache. Ak sa ou te byen kòmanse. Tèt byen wo devan eprèv yo. Devan ènmi an moutre yon sa w vo. Si y ap voye moute di ou p ap rive. Si w wè se pwòp fanmi w k anpeche w ale. Si lontan w ap frape yo pa janm louvri. Pa kouri al nan lòt, lavi p ap fini. Di yo, di yo, di nèg yo pou mwen. Di yo, di yo, di trèt yo pou mwen. Si anpil fwa bagay yo tou nwa, ou nan soufrans, ou pa gen de bra. Yo kontante sèlman de use ou, menm fanmi pa wè byen pou ou. Rele Djadja pou soufri yo, la ba w fòs pou santans yo. Toujou kenbe, pa janm lache. Rèv ou pa lwen rive. Si y ap voye moute, di ou p ap rive. Si w wè se pwòp fanmi w k anpeche w ale. Si lontan w ap frape, yo pa janm louvri. Pa kouri al nan lòt, lavi p ap fini. Di yo, di yo, di nèg yo pou mwen. Di yo, di yo, di trèt yo pou mwen. Life goes on. All right. Alex, premye kòmantè a se pou ou. Ou bon. Men kounye a m pa bezwen bon. M bezwen trè bon. Ou ka chante, vwa w, I mean, nòt ou yo bon. Men kounye a m bezwen pou vin la pou vin konvenk moun yo. Paske ou nan yon staj nan konpetisyon kote ke ou bezwen kraze piblik, ou bezwen moun rele anmwe pou ka fè moun vote pou ou. Donk al kontinye travay pou lè w monte sou sèn nan pou enpresyone jij e piblik. Merci beaucoup, Alex. Eudes? Mizik sa, se Zomò ki fè l. M konn wè misye ap nan videyo, li fè l avèk anpil emosyon. M panse w te manke emosyon nan lè w t ap bay prestasyon pa w la. Men apa sa, prestasyon an pa t twò mal ke sa. Merci beaucoup, Eudes. Steve? Ou gen yon bèl vwa, ou gen yon bon vwa. Men, chak semèn, se menm bagay. M wè ou gen yon bèl vwa, ou ka chante, ou chante byen. Men ou poko janm vrèman fè sa m kwè ou ka fè kòm yon superstar. Lè w ap chante kounye a, jodi a, m di, a, bagay la se, m pa kwè w ap janm vrèman rive sou mwen kòm yon solo artist. Ou t ap pi bon lè w an gwoup gason k ap chante, kankou Boyz II Men, epi ou fè youn nan djaz, nèg, moun nan djaz yo. Pa moun ki devan an ki pi anime twòp, men youn nan moun ki nan kò a yo, avèk bèl vwa, epi yo bay yon ti solo, ou lage ti bagay, epi that's it. Men pou fè yon show, ap gade w nèt, m pa kwè m ka fè sa. All right, merci beaucoup. Tande jij yo. Alò, Crib Jean Donald, m ap ba w opòtinite pou mande moun yo vote pou ou. N ap kapab vote m nan nimewo m ki se 1101 1 0 0. Nèg dous Makòs la. San kanpe, nou pral nan chill room nan pou nou kapab konnen ki dezyèm atis ki pral chante pou nou aswè a. Tansyon, emosyon, suspens, nou gen avèk nou nan chill room nan la Jefferson. Jefferson, kòman ou sot viv moman sa la? Ok, bonsoir la belle Stéphanie, bonsoir tout moun. E strès la te vrèman dur, men se gras Bondye ki kòmanse e fè wout lan avèk mwen, kòmanse fè m franchi etap yo. Ebyen se menm gras Bondye sa k ap kontinye swiv mwen nan konpetisyon an. Ok Jefferson, ki mizik ke w ap chante aswè a pou asire plas ou nan swit konkou lan? Mwen pral entèprete JDB, Ti Doudou, pou tout moun ki nan moman de solitid. Èske gen de twa moun ke w ta renmen remèsye? Avan tou, m ap remèsye tout fanmi mwen k ap sipòte mwen, la famille Toussaint, la famille Supridieu, la famille Adonis e tout moun k ap sipòte mwen Carrefour. M ap remèsye staff Mat Magazine, Fenêtre Culturelle, m ap remèsye tout etidyan Fakilte Lengwistik Aplike, tout etidyan ISNAC, Centre de Formation en Communication, tout etidyan ENARTS, École Nationale des Arts, tout etidyan American English School, tout kolèj nan Kafou k ap sipòte m, tankou Kolèj Miks Sòbòn, Bon Samariten, Salèm Dayiti, Istoria, NCBB, CEH, tout lekòl nan Kafou, atis Louko de Stars Up, Ben Solo de Stars Up k ap fè anpil sakrifis avè m nan lari a, mesye one love. Jefferson pwomèt nou ke li pral anflame stage lan, nou pral swiv li ansanm avèk mwen. Se te avèk nou Stéphanie André pou Chill Room Digicel Stars. Li rele Jefferson Toussaint, li pral chante yon mizik atis JDB ki rele Ti Doudou. Ann bat yon gwo bravo pou li. Ti doudou an mwen, di m pouki w te vin nan vi m. Ou fin pran tout kè mwen, kounya w vle ale pou kraze lespri m. Jan ou te vo pou mwen, ou sèl m genyen, ou ki konn tout feblès mwen. Ou ki konn tout fòs mwen, ou lage mwen. San ou m pa panse ak tout sakrifis m te fè, m te fè, m te fè, m te fè pou ou. Sanble lanmou pa t fèt pou mwen, oubyen se ou k pa t fèt pou mwen. Chak fwa m damou, s on frèt pou mwen. M santi m about, gade jan m pèdi kontwòl mwen. Tout sa m te planifye tonbe nan dlo pou mwen. Hey, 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 hey. M vle sispann kalkile ak sa w te ye pou mwen. Li pa fasil, fasil. Ou fè mwen mal, ou fè mwen mal, ou fè mwen mal. Oh, mi corazón, mi amor. Ou fè mwen mal, ou fè mwen mal, ou fè mwen mal. Oh, li pa fasil, fasil. Ou fè mwen mal, ou fè mwen mal, ou fè mwen mal. Pou jan nou te ye, yo te panse n t ap marye. Pou jan nou te ye, yo te panse n t ap marye. Lanmou sa pa pou mwen. Lanmou sa pa pou mwen. Lanmou sa pa pou mwen. Edmond, gon bèl souri, premye kòmantè a se pou ou. Ou se sèl atis ki toujou vini avèk yon bagay nouvo. Ou toujou ban m yon bèl prestasyon, mwen m toujou enjoy li. Ou sot byen pase la, mwen menm, apre sa e ou m pral vote la. Oh! Mèsi Eud. Steve. Kòmantè sa, m ap kòmanse l avèk, mwen gen anpil atis, n ap chache yon star. Men premye kòmantè la se sou Alex avèk linèt shades li a. Cool shades, man. Bon bagay nèt, nèt, nèt. Alex relax la. Li wè anpil ekleraj sou stage la, so pa vle blinded by the light. Pou atis la, menm bagay la. Ou chante byen, ou gen yon bèl vwa. M wè plis animasyon pase premye atis la ki te pase. Men m poko wè ane sa atis ki pran devan devan nèt. Gen de lè ou konn wè atis ki just tèlman vin avèk package la, epi rès yo, yo kite l dèyè. Menm bagay la, m t ap mete w nan menm djaz la avèk premye atis la. Kounye a nou gen 2, ann wè konbyen lòt moun n ap met nan gwoup la. All right, merci beaucoup Steve. Dakò. Alex. Bèl vwa, men pou mwen se toujou menm bagay la, nou twò pridan nan chwa mizik yo, nan jan ke n ap chante, nou twò pridan. Il faut que mwen santi ke nou mete tèt nou an evidans avèk de mizik ki pi anraje, pou vokal nou tranble, pou fè moun yo vibre. Se trè enpòtan. Sispann pridan, kounye a nou nan konpetisyon, li lè pou nou deba, li lè pou nou blayi, ann lage cha. That's it. Merci beaucoup, Alex. Ou tande jij yo, Jefferson, mande moun yo vote pou ou. Vote mwen nan nimewo m ki se 1000, 1 0 0 0. Nèg ki sa w ye la? Kafou, moun Kafou. Ah, ok. Nèg Kafou a. N ap pran dezyèm poz nou nan emisyon, n ap tounen avèk plis Digicel Stars, rete branche. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. Twazyèm pati, sizyèm show live Digicel Stars ap fenk kòmanse san pèdi tan, nou pral dirèkteman nan chill room nan pou nou avèk kiyès ke Stéphanie pral pale, ki pral twazyèm atis ki pral jwe pou nou aswè a. Bonswa tout moun, nou retounen ankò nan Chill Room Digicel Stars avèk Roselor. Nou konnen ke Roselor se yon kandida ki gen anpil moun dèyè l paske pa ret anpil fi nan konkou lan. Roselor sot pase tès eliminasyon yo, kijan sa te ye pou ou? Bonswa Stéphanie, bonswa Ayiti, bonswa tout fan mwen, tout moun ki sipòte m nan konkou an. Strès lan, à vrai dire mwen vin abitye avè l. So, mwen sou sèn nan, mwen jis jere l epi mwen cool. Avèk ki mizik ke w pral kontinye konkou lan jodi an? Jodi a, mwen pral entèprete Selena Bidi Bidi Bam Bam. Kiyès ou ta renmen salye jodi an? Avan tou, mwen remèsye Bondye pou gras li, pou amou l, paske se li menm ki ban m talan sa ki fè m ka la toujou. Mwen remèsye Ralph, frè m cheri, m renmen w anpil, li toujou ansanm avè m, toujou sipòte m. Èd pa l vrèman, m pa ka konprann ki jan de èd ke l ye. M ap remèsye Esprit Production, se espesyalman Steven Placide, se li menm ki toujou ansanm avè m, tout se beatmaker mwen. Ministè afè etranjè, mezanmi, m pa ka bliye moun sa yo, moun sa yo se moun pa m yo ye. Sans oublier Samuel Régis, m p ap bliye w, m ap di tout paske pou pa gen jalouzi. Miso cheri, one love. Bòn chans Roselor. N ap retounen talè, se te Chill Room Digicel Stars avèk Stéphanie André. Makiyaj mwen se Mati Domingue de Zoul Makeup. À tout de suite. Nou wè kiyès li ye, se sèl fi ki rete nan konpetisyon jiskaprezan. Li rele Roselor Noël, li pral entèprete Bidi Bidi Bam Bam de Selena. Bidi bidi bam bam. Hey! Bidi bidi bam bam. Bidi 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 bam bam. Bidi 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 bidi. Kadabes. Cada vez que lo veo pasar, oh, oh, mi corazón se enloquece y me está palpitar. Bidi bidi bam bam, ooh, y se emociona. La no nacional no lo puedo controlar. Ooh, se emociona. La no naciona y me está a cantar, cantar. Me canta así, así, así. Bidi bidi bam bam. Bidi bidi bam bam. Ah, bidi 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 bidi. Ah, bidi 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 bidi. Oh, yeah. Me canta así, me canta así. Cada vez que lo veo pasar, ya, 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 ya. Mi corazón se enloquece cada vez que lo veo pasar y me está a palpitar. Así, así. Bidi bidi bam bam. Chante! Bidi bidi bam bam. Ah, bidi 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 bidi. Ah, bidi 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 bam bam. So, kiyès k ap fè premye kòmantè a? M pa konnen, m wè nou tout ap bat bravo, sanble nou te enpresyone. Steve, go first. Ah, m wè ou tande sa nou t ap di w semèn pase, ou vini, ou chante byen. Tout, premyèman, ou gen yon bèl teni, abiman, bon bagay. Mouvman, jan w bouje, bon bagay. Vwa, ou travay sou li, m wè sa, ou pa rele, ou vini, ou bay volim, ou fè koneksyon. Pi bon prezantasyon pou nwit lan, jodi a, m kwè nèt. Merci beaucoup, Steve. Alex. Eben vwala, m on moun ki vin nan konpetisyon. Ou konprann? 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 Li vini tou pare, bibidi bam bam, li bam bam piblik la, bagay malè. Bon bagay. Merci, Alex. Eudes. M renmen sa Roselor paske semèn pase a ou pa t ba nou yon trè bèl prestasyon, men jodi a ou vini la, ou fann piblik lan, ou danse trè byen, ou byen prezante w, ou bèl, anfen, waw! Bon bagay. Nou tande jij yo, Roselor, menm jan m fè l pou tout moun, mande piblik la vote pou ou. 1700. 1, 7, 0, 0. Votez-moi! Merci beaucoup. Nou gen yon atis ki te soti avèk twazyèm plas Digicel Stars an 2010. Anpil moun petèt sonje l. E dayè, anpil moun te panse ke l te gen anpil kapasite pou l te genyen konpetisyon. Aprè 5 lane, li reyalize anpil bagay nan karyè li. Li rele Woody Petuel Dauphin. Nou konnen l sou non Woody Woodboy. Li t ap pale avèk Stéphanie nan Chill Room nan, ann gade kisa yo t ap di. Aswè a, Chill Room Digicel Stars lan gen yon diplis ladan l. Nou gen avèk nou yon atis de renon, de talan, ki ap fè buzz semèn sa a, ki se yon ansyen patisipan Digicel Stars. Li la aswè a pou pwouve nou ke malgre konkou lan se yon konkou pa pwosesis deliminasyon, ke lè w elimine, lavi pa fini, tout bagay pa pèdi. N ap akeyi avèk nou nan Chill Room Digicel Stars, Woody. Woody, bonsoir. Bonsoir Stéphanie, m ap salye w, m ap salye tout telespektatè w yo. Se yon plezi pou m la avè nou aswè a pou n fè ti pale. Sa k pase, anfòm? Nou kontan gen w la, m anfòm, mèsi. Èske ou ka pote yon ti mesaj despwa pou tout patisipan Digicel Stars ki pa la ankò oubyen ki nan kous lan toujou, men ki yon ti jan pè? Paske ou menm ou pa t genyen, ou te twazyèm, men jodi a Woody Boy, ou se yon atis de renon. E m panse mesaj la e pa yon mesaj despwa, men m panse se yon mesaj e pou moun nan pran konsyans e de nivo l, de kapasite l, epi pou l toujou detèmine pou l reyalize rèv li. Paske Digicel Stars, jan m toujou di, e gen 3 etap nan mizik, gen 3 etap, e se fè moun konnen w, fè moun renmen w, fè moun mache avè w. Donk Digicel Stars se yon espas ki pèmèt moun dekouvri talan w. Ou gen tout depatman an k ap gade w, ou gen tout Ayiti k ap gade w, ou gen tout etranje k ap gade w, paske Digicel Stars li sou tout entènèt, tout moun ap gade emisyon sa. Donk se le moman pou pwouve lemonn ke w kapab fè de seri de bagay, ke w gen talan, ke w se yon talan konfime. Donk aprè w sòti nan Digicel Stars, even if ou pa genyen ou pa, ou pèdi oubyen w ganyan, sa ki enpòtan an se chache yon ekip pou w kòmanse travay. Ou kòmanse ap fè mizik, ou kòmanse ap vann tèt ou tankou yon atis, ou pa chita ap plenyen, ou pa chita ap radote, ou pa chita ap pèdi tan w, men ou fokis sou tèt ou, sou rèv ou epi w ale. Gen yon pakèt egzanp, m pa sèlman egzanp ki vivan. Pa egzanp, nou gen Mikaben ki te patisipe nan yon konkou Nwèl, misye pa t chanpyon ladan l, men kounye an gade Mikaben kiyès li ye. Mikaben se yon gwo kokennchenn atis k ap reprezante Ayiti kèlkeswa kote l pase. E gen plen egzanp sa yo partou dans le monde. E m panse ke atis yo dwe konnen ke sa ki enpòtan an se konnen sa yo vle a dabò. Se pa foli pou yo gen. Paske si yo gen foli, y ap wè foli ap fini, otomatikman konkou an fini, w ap wè y ap disparèt. Se sa k fè nan Digicel Stars, kèlkeswa moun ki te chanpyon ladan l oubyen ou pa t chanpyon, w ap wè ou p ap wè yo, y ap disparèt. Se pa yon kesyon de konkou an oubyen Digicel pa fè anyen pou yo, pa anyen. Se paske moun nan, li pa gon objektif, li pa gon rèv. Ok Woody, nou konnen tankou nou sot di l tout zye branche sou ou semèn sa yo, tout moun ta renmen konnen ki pwochen pa w, ki futur pwojè w, kisa w ap kuit pou moun yo nan kwizin nan? E pwojè ki pi pwòch ke m gen la se reyalize 2 videyo nan mwa novanm nan la, paske m ta sipoze sòti albòm mwen an desanm, e m ap prepare mwen nan studio, m ap travay avèk yon moun ki rele Aspen, e mwen gen yon pwodiksyon ki se Gwo Bout Mizik Empire. E n ap travay di, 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 di pou m wè si m ta sòti albòm nan pandan mwa desanm nan. E m fèk sòti yon mizik ki se Pran Swen Li. M gen yon lòt ke m ta sipoze mete deyò la nan jou k ap vini yo la. M pral monte Miami pou m al choute videyo Pran Swen Li an ke anpil fanatik, sur demande anpil fanatik. M pa t sou fè videyo a, but jan m wè moun yo ap mande m videyo a, m sipoze fè l. Epi m sot fè yon bèl eksperyans la Senmak. Dènyèman m sot jwe la, m wè moun yo renmen mizik lan epi y ap mande m videyo a, so m sipoze al fè videyo a. E m panse ke m ap goumen anpil, anpil, e pou m wè si m ta sòti albòm nan an desanm. Donk, e sa ki sur et certain, se ke albòm nan prèske fini. Nòmalman se sponsor kounye a la m pral kòmanse chache pou m wè si m a reyalize rèv mwen ki se sòti albòm nan an desanm. Ok Woody, bòn chans avèk tout pwojè sa yo. Merci beaucoup Woody. Merci beaucoup. Se te avèk nou Stéphanie André pou Chill Room Digicel Stars. À bientôt. Kounye a, kite m al fè kèk moun kontan pandan m pral anonse moun ki genyen semèn sa a pami tout moun ki te vote yo. Twazyèm pri semèn sa a, ki se yon Blue Neo avèk 200 goud minit, se Jérémie Louis Jeune ki jouk nan sid, nan zòn Okoto, ki genyen prim sa a. Dezyèm pri a, se yon DL 800 avèk 500 goud minit, se Pierre Doré ki Hinche ki genyen pri sa a. Epi premye pri a ki se yon surtable avèk 1000 goud minit, se Tania Erland Guillaume ki Okay ki genyen l. Konpliman a tout moun sa yo. E n ap tou pwofite pran avan dènye poz nou. Lè n tounen, n pral wè Norton Prévilon, Jean François Pierre-Louis avèk David Delly ki pral chante pou nou. Rete branche. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini wi. M ap vini talè konsa. Ou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a, ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Star. Mèsi paske w rete branche sizyèm show live Digicel Stars 2015 lan, ki rete depi 2007 pi gwo konkou talan ki fèt nan peyi a. Nou gentan wè 3 atis nan 6 ki dwe chante pou nou aswè a. Nou ap kontinye avèk katriyèm atis la. Li se Norton Prévilon, li te nan Chill Room nan. Ann gade kisa l t ap di avèk Stéphanie. Jan nou konnen l dimanch sa yo gen anpil tansyon, anpil emosyon. Avèk nou, nou gen nan Chill Room nan Norton, ti nèg Laplèn nan. Norton, di nou, kijan w sot viv moman sa a? Bonswa Ayiti, bonswa Stéphanie. Donk, se vre ke nou te strese, men nou konnen ke nou t ap kalifye kanmenm. Yon gran mèsi a Dye ki fè n ka la jodi a. Ok, bon ou byen avanse nan konkou lan, jodi an ki mizik ke w pral entèprete? Donk, mwen pote yon mizik ke mwen konpoze ki titre Ou gen yon etwal ki pou briye. Donk, mwen envite nou pou nou dekouvri mizik li a ansanm avèk mwen. Men avan sa Norton, èske gen kèlke moun ke w ta renmen remèsye? Bondye ki nan syèl la. Shekina, Madam Yolène, Mesye Silas, nou pap bliye wou, sanzoubliye tout moun an Ayiti, e spesyalman moun Laplèn kap sipòte nou, Mesye Luma, Victory Bazar, e kap sipòte nou, nou pap bliye tou PNH la an jeneral, Kòmandan Patrick Fontichèn, e sanzoubliye tout moun ki fè pati de 24èm nan, e Kòmandan Manuncia Prévilon, nap salye tou tout, nap salye emisyon Tren Matinal nan Zenith FM kap sipòte nou, ki gen Radio Télé Zenith, ki gen kòm PDG Majistra Rony Colin. Bòn chans Norton. Se te avèk nou Stéphanie André pou Chill Room Digicel Stars. N ap tounen talè. Norton Prévilon chwazi yon mizik li konpoze pou l pote pou nou aswè a. Ann fè anpil bri pou li pandan l pral chante Ou gen zetwal pou briye. Ti nèg Laplèn nan ki di w sa, ou gon etwal ki pou briye. Mwen ta pase mizè yon jou kou jodi a. Mwen te nan fènwè, m pa t konn kisa k rejwi a. Kounye a tout bagay chanje, gras avèk sipò Bondye. E tout moun ki te konn di m pa dekouraje, ki fè jodi a mwen la m ka chante. Ou gen yon etwal ki pou briye, se mete tèt ou an plas pou avanse. E sitou pa bliye fò w priye Bondye, konsa w ap wè rèv ou vin reyalite. Depi sa w fè a w fè l ak lafwa, w ap wè kòman w ap vin plis ke yon a. Reflechi w fè yon bon chwa, w ap wè kòman ou pral di mèsi papa. Kòman ou pral di mèsi papa, w ap wè kòman ou pral di mèsi papa. Reflechi w fè yon bon chwa, w ap wè kòman ou pral di yo mèsi papa. Pou tout sa ou fè nan lavi m. Menm lè traka, difikilte ak moun ki rayi m, ou mete m la. E w fè piblik lan chwazi m. Se chak fwa m dòmi, m reve mwen wè on tèl prim. Mwen pa t konprann sa k t ap pase. Lontan kè m ki t ap rache. Kounya m sou sèn m ap krache. Ki fè kounya kè m lache. M sonje lontan, lè m te di m pral chanpyon, yo pa t kwè m. Moun plede trip sou mwen, di m s on timoun ki pa tèm vre. Ou gen yon etwal ki pou briye. Se mete tèt ou an plas pou avanse. E sitou pa bliye fò w priye Bondye. Konsa w ap wè rèv ou vin reyalite. Alex, premye kòmantè pou Norton Prévilon, se pou. Konpetisyon ap kontinye. Misye gen bèl vokal, konprann. Mizik misye an pwofon. Misye gen ekspresyon, li konn rap, monchè, bon bagay. Eudes. M renmen le fait que ou ka rap, ou ka chante osi byen. M pa janm wè diferans lan lè w ap chante ni lè w ap rap. Félicitations, bon bagay. Merci beaucoup. Alex avèk Eudes gentan di tout sa m te pral di a. Ou konnen langaj mwen an pa twò long, so m ap kite l kout, m ap just di bon bagay. All right. Mèsi, jij yo. Norton Prévilon mande piblik la vote pou ou. Ki nimewo m nan? Ki nimewo m nan? Vote Norton tande. Avan dènye atis la, li te nan chill room nan, ann gade kiyès li ye. Bonswa tout moun, byenvini yon lòt fwa ankò nan Chill Room Digicel Stars. Sa se randevou dimanch nou pou nou aprann rekonèt patisipan yo. Avèk nou, nou gen la Jean François ki soti sibi tès eliminasyon yo. Li la toujou. Jean François pral pataje eksperyans li avèk nou. E bonswa Stéphanie, e bonswa Ayiti, bonswa tout moun k ap gade m la. So Jean François Pierre Louis salye nou. Aya. Bon, e kòm dabitid nou konnen kòman strès la toujou ye. Men gras a Dye, nou toujou jere sa. Dakò? Kijan w santi w? Èske w prè jodi an? Ki mizik ke w pral entèprete? Bon, e ou konnen depi w nan konba, se sòlda w ye, ou toujou prè. So m prè jodi an. Mizik ke m pral chante jodi an, e se yon mizik m pral chante ki rele Viv manman cheri. So se pou manman yo m ap chante mizik sa jodi an. Jean François, èske w ta renmen salye moun ki ede w, paske w la toujou nan konkou lan, èske w ta renmen salye moun sa yo? M ap salye senatè Jean Junior JR, Kay Robert, Kay Bonel Provision Alimentaire, Follow Me Auto Parts, OK Michelet Bank, Ebenezer Restaurant, Amen Entreprise, Bon Jan Céramique. E n ap salye tout moun, tout moun k ap sipòte nou, tout moun aletranje. So, mèsi anpil paske se gras a nou k fè m la jodi a. Merci beaucoup Jean François. Bonne chance. Mwen pral kite sèn nan pou Jean François Pierre Louis ki pral chante yon mizik pou manman ki branche aswè a. Dayè mizik lan, tit li se Manman. Ann bat yon gwo bravo pou li. Manman, manman. I love you. Manman, manman. Yeah. Ay, depi mwen te tou piti, se nan bra w mwen grandi. Se nan sen w mwen nouri, jiskaske mwen sa m ye jodi. Depi mwen te tou piti, manman, se nan bra w mwen grandi. Se nan sen w mwen nouri, jiskaske mwen sa m ye jodi. Ou toujou la, dans les hauts et les bas. W ap epanye mwen de fo pa, sou yon bra gita, a haute voix, m vle chante pou ou jodi a. Oh, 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 m ap rele viv manman m cheri. Oh, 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 m ap rele viv manman cheri. Oh, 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 m ap rele viv manman m cheri. Ou se trezò mwen, tou sa k bon pou mwen. Menm lè w pa la, w okipe yon plas anndan kè mwen. Ou se poto mitan ki kenbe tonèl mwen ye. Manman, ou se limyè k ap klere nan fènwa mwen. Lè mwen grangou, se ou k ban m moso pen. Lè mwen malad, ou ki ban m premye swen. Lè mwen razè, se ou menm ki ban m yon bout sadoken. Oh, tout le monde! Oh, oh, m ap rele viv manman m cheri. Ankò! M ap rele viv manman cheri. Yeah! M ap rele viv manman m cheri. Oh, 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 oh. M M ap rele viv ou manman m cheri. Wow, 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 wow. Ok, e. M pa konprann jan w te kòmanse an, ou te yon ti jan kòmanse twò frèt. M pa t menm konnen ki mizik ou t ap chante. Men, nan mitan prestasyon an ou vin reprann ou. Ou konn bay pi bèl prestasyon ke sa, m swete lè w ap vini semèn pwochèn pou w bay yon pi bèl prestasyon ke sa w sot bay la. Merci beaucoup, Eudes. Steve. Atis la gen yon bèl vwa. M wè li gen yon bèl vwa, yon bon vwa, ou ka vann li lokal oubyen entènasyonal. Li gen yon bèl stil, li gen mouvman. T ap di w vrèman travay sou prezantasyon ou kounye a la, ou kole sou yon sèl bò. Yon sèl bò, se yon sèl bò ou fè tout nwit la w ap gade sou bò sa. Moun sa yo la tou, gen pou gade tout salon an. Ok, apre sa, travay, gen kèk bagay pou korije, men bon bagay men. Merci beaucoup, Steve. Alex? M konn wè w deja, ou konn pase, pou mwen jodi a ou pa pase, e ou pa ka pèmèt ou pa pase nan kote konpetisyon an ye la. E gen anpil ti kote ou fose, e pa gen bagay konsa la. La se asire w ke w fokis, piga kite kòmsi m ta di w emosyon ebranle ou. Ou ka chante, m konn sa deja, m konn wè l, men aswè a se pa sa m te vle wè a. Ok? Merci beaucoup, Alex. Dakò, mèsi. Jean-François, mande moun yo vote pou. E m ap mande tout moun ki renmen talan, ki renmen jèn k ap fè efò. So, vote Jean-François nan nimewo l pou semèn sa. Jiska la final, eskize, nan 1401 4 0 0. Merci beaucoup. Dakò. Vwala, se te Jean-François Pierre-Louis. Dènye atis la, se David Delly. Avan l monte sou sèn nan, n a pral fè dènye kanpe nou, n ap tounen nan yon ti moman, rete branche. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Stars. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Digicel, sponsor ofisyèl Digicel Star. Dènye pati, sizyèm show live Digicel Stars 2015 an kòmanse kounye a. Nou gentan wè 5 nan 6 atis ki dwe chante pou nou aswè a. Nou tout gentan wè kiyès ke l ye, dayè m t anonse l anvan poz la. Ann gade kòman l t ap pale avèk Stéphanie nan Chill Room nan. Vin rejwenn nou nan Chill Room nan, mwen menm avèk David nou te fèk ap bay kèk ti blag la. David, ou la toujou, ou pi djanm nan konkou lan, rakonte nou kijan eliminasyon yo te ye pou ou. Nou pa t strese, ou konnen. Nou te gen ti, bon, nou te gen yon vye ti strès tou piti, men an reyalite, nou pa t tèlman strese paske n konnen piblik la avè nou, e yo kwè nan nou e nou kwè nan yo tou. Nou renmen yo menm jan yo renmen nou. David se yon kandida ki toujou konfyan paske li kwè ke piblik li ap kontinye vote pou li. Ki mizik ke w pral jwe pou moun yo jodi an, David? Bon, mizik nou pral jwe pou moun yo jodi a, tit li se Mwen anvi wè fanm nan, yon konpozisyon pa nou. Kounye a David, èske w gen de twa moun ke w ta renmen remèsye? Bon, dabò, n ap remèsye Bondye, le grand architecte de l'univers ki sipòte nou, ki ba nou talan. E n ap remèsye Donald, baz SWAT la, kote tout mesye sa yo sipòte nou anpil, anplwaye k ap travay nan edh yo, elèv lekòl yo, fanatik Lesid an jeneral, Pò Sali an patikilyè. Sa vle di, nou salye tout moun sa yo ki ede nou e tout fanatik, espesyalman Alpha France. Nou remèsye tout nèt. Se te avèk nou Stéphanie André pou Chill Room Digicel Stars. David Delly toujou fè moun chante, danse depi lè l kòmanse nan konpetisyon. Ann gade kisa l ap pote pou nou aswè a, nan lòt mizik orijinal ke l pote pou nou ki rele M anvi wè fanm mwen. Yeah. Yo di m gen yon bèl fanm, Yo vle pran l nan men m. Nan lavi m li s on flanm. Li klere chimen m, li toujou avè m. De zye l se limyè m. Yo toujou ap di m li bèl, men domaj mwen pa ka wè l. Mwen anvi wè fanm nan, oh, fanm nan, eh. Mwen anvi wè fanm nan, oh. Èske l black oubyen l grimèl? Mwen anvi wè fanm nan, oh, fanm nan, oh. Mwen anvi wè fanm nan, oh. Èske l black oubyen l grimèl? Yo di mwen li bèl, yon flè natirèl. Lè l pase yon kote tout gason yo kouri dèyè l. Se yon fanm de ras, se yon fanm de klas. Si m te gen mwayen m ta fè l vwayaje an first class. Tande, tande, tande gen nèg ki di konsa yo renmen fanm sa. A mesye, nan bouwèt nou n pa gen kann sa. Talè, talè, gen lè n pèdi tèt nou. Pito mwen lon doktè vin konsilte nou. Fanm sa se madan Deli. Tout nèg vle koze li. Se pou sa m ap lite, pou m pa fè l fè jalouzi. Zi, oh, mwen anvi wè fanm nan. Oh, fanm nan, eh, mwen anvi wè fanm nan. Oh, èske l black oubyen l grimèl? Mwen anvi wè fanm nan. Oh, fanm nan, oh, mwen anvi wè fanm nan. Oh, palouto, ban m gita. M anvi wè l, m anvi wè l, m anvi wè l. Pòs alimen gita w. M anvi tout sa l la chante. Non mwen pa tande, mwen ta vle tande. M anvi wè l, mwen anvi wè fanm nan. All right. Steve Azor, premye kòmantè a se pou ou. Mèsi Carel Pèd. David, David, mèsi. Mwen renmen sa ou fè jodi a nèt. Ou tande sa m di w semèn pase a, jodi a, vrèman, m wè on bon David, men m wè on lòt David ki pi cho, pi bon, pi fre, tout bagay, bon bagay nèt, man. Men kenbe la, vote David, vote! All right. Eudes. David, mwen anvi wè fanm nan tou, paske jan m wè w t ap chante pou fanm sa avèk chalè sa, oh my God! Ah, Eudes. Non, vrèman bon bagay David, felisitasyon. M ta renmen w rive vrèman trè lwen nan konpetisyon an. Alèz. Alex. Monchè David, se trè enpresyonan sitou pou m wè kòmsi m ta di w ke gen de fwa ou wè fanm nan pi byen ke moun ki wè, ki panse yo wè fanm nan. Konprann? Se yon bon bagay. Konprann? Men pafwa lè w ap eksite, fò w jere vokal la kanmenm. Paske w konnen piblik la ap fè w eksite, jere vokal la, men aprè sa patizan, bon bagay. Alèz. David Delly, bon bagay, mande moun yo vote pou ou silvouplè. Vote m ki nimewo a ye? M pa tande mezanmi. Ki nimewo l ye? Merci beaucoup. 1201 se nimewo l. Nou sot definitivman gon bèl show. Kounye a, nou pral reviv prestasyon. Men anvan, kite m montre w kòman ou kapab vote pou atis pa w la nan Digicel Stars. Men kòman pou vote ak selilè w nan Digicel Stars. 1, Konpoze nimewo atis ou a. 2, Peze OK oubyen Send. 3, Tann operatè a pale avè w pou di w vòt ou a pase. Se sèlman 3 etap sa yo pou vote ak yon apèl nan Digicel Stars. Men kòman pou vote ak yon mesaj tèks nan Digicel Stars. 1, Ale nan meni telefòn ou an. 2, Seleksyone mesaj. 3, Seleksyone tèks mesaj. 4, Seleksyone nouvo mesaj. 5, Tape mo vote. 6, Voye l nan nimewo atis pa w la. 7, Seleksyone OK oubyen Send. Mèsi paske w vote nan Digicel Stars. Vote nan Digicel Stars se yon bagay ki trè fasil. Kounye a ke w konn kòman pou vote, an nou reviv 6 bèl prestasyon atis yo sot delivre sou sèn sa. Si y ap voye moute, di ou p ap rive. Si w wè se pwòp fanmi w k anpeche w ale. Si lontan w ap frape, yo pa janm louvri. Pa kouri al nan lòt la. lavi pa fini, di yo. Tout sa m te planifye tonbe nan dlo pou mwen. Hey, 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 hey. M vle sispann kalkile ak sa w te ye pou mwen. Bidi bidi bam bam. Bidi bidi bam bam. A bidi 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 bidi. A bidi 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 bidi. Oh, yeah. Yo, mèsi papa pou tout sa ou fè nan lavi m. Menm lè traka, difikilte ak moun ki rayi m, ou mete m la e w fè piblik lan chwazi m. Se chak fwa m dòmi m reve mwen wè on tèl prim. Ou toujou la, dans les hauts et les bas. W ap epanye mwen defo pa la, sou yon bwa gita, a wot vwa, m vle chante pou ou jodi a. Mwen anvi wè fanm nan, oh, fanm nan, eh, mwen anvi wè fanm nan, oh, èske l black oubyen l grimèl? Mwen anvi wè fanm nan, oh. Ou ka reyalize ke nou prèske rive nan final Digicel Stars 2015 an. Just imajine ke n ap pèdi yon atis chak semèn jiskaske n rive nan gran final la ki pral fèt avèk 2 dènye atis yo. Kidonk, yon atis ka elimine pou yon grenn vòt. Donk, se ou menm ki pou vote tout tan w kapab pou w kapab asire plas atis pa w la nan konpetisyon an. Nou rive nan bout sizyèm show live la. Mèsi paske w te swiv li. Mèsi ou menm ki te vin asiste la. Mèsi ou menm ki definitivman pa janm rate Digicel Stars sou televizyon avèk sou entènèt. Mèsi tout ekip teknik la, mèsi jij yo, mwen menm Carel, m ale, n ap kwaze lòt semèn pou setyèm show live la. Ke Bondye beni nou.